Bonswa Ayiti, bonswa entènèt, bonswa tout fanatik mwen yo, tout moun ki potko fè fanatik chanèl la tou, e mwen salye nou. Alò, jodi a mwen pote yon videyo pou nou, kote ke m pral al montre nou kote ke prizon ki gen, ki te gen tout kriminèl yo ladann, tout moun ki t ap fè krim yo, tout te ladann, e kote ke prizon Kwadèboukè a li menm li te arive kraze. Ebyen, tout prizonye sa yo te arive sove, yo te pran lari, yo te oblije ap chache wout kote kwen kote pou yo te al kache. Ebyen, n ap gade la nan lari Pòtoprens, mezanmi, lari Pòtoprens tèlman vin grav, tèlman vin cho, moun pa konn kote pou yo mete kò yo, mezanmi, avèk pawòl prizon sa a ke kote ke l kraze an. N ap gade, n ap wè gen lari a prèske blanch, nou wè prèske pa gen moun ladann, paske nou konnen sitou Ayiti, lè gen yon pwoblèm ki reprezante konsa, ebyen, nou arive nou menm nou kòm devwa nou, w ap gade, w ap wè timoun k ap soti lekòl, k ap prese, paran yo gentan kouri ap al chèche yo, gentan kouri vin avè yo lakay yo, pou yo gentan antre, pou yo rive kote ke yo kapab rive pou yo al sove lavi yo. Ebyen, mezanmi, se konsa bagay la te vin pase. Ebyen, n ap swiv sou chanèl la la, mezanmi, avèk anpil atansyon, kote ke Anel Joseph, ke nou te konnen kòm yon kriminèl ki te arive sove tou, te gen anpil lòt prizonye ki te kouri, ki te sove. N ap gade lari Pòtoprens ki vin gen yon bakòp polisye ki antre ladann, ki se polisye sa yo menm kote ke yo vin ap fè konsta e kisa k gen nan lari an la, kòman yo kapab rekipere nèg sa yo. Ebyen, n ap gade la toujou, lè nou avanse pi devan, nou pral al gade, nou wè gen 2 moun ki atè a la. Ebyen, ta sanble moun sa yo, nou pa konnen si se mouri yo mouri, si se polisye k tiye yo, oubyen si se pa rapò avèk kouri yo t ap kouri kèlkonk, kisa ki frape, ki koz ke yo mouri. Nou wè gen motosiklèt atè a, nou wè moun yo ap pase, mezanmi. E nou konnen kòman lari Pòtoprens ye, moun ki nan lari Pòtoprens yo, m ap di nou fè anpil pridan, paske bagay sa a nou konnen kòman ke l ye. Alò, mwen menm, antanke yon youtubè, mwen renmen bay enfòmasyon ke m konnen, enfòmasyon ke m konfime. E n ap gade la a toujou, nou wè polisye anvayi nan tout lari an. Ebyen, mezanmi, nou fè anpil pridan paske nou konn Joseph, ebyen, nèg sa li menm, li arive sove nan prizon an. E nou konnen se te yon nèg ki te gentan fè sèman sou vi l, li te di l p ap demisyone. Ebyen, pa rapò avèk sa ki vin pase la, bon, misye arive sove, nou pa konnen nan ki kote ke yo kab retwouve misye. Men nou pral mete alabri kòm nou wè genyen polisye ki debake, gen anpil kòtèj ki debake la nan vil Pòtoprens, nan tout ti Antiy yo, pou yo tcheke, pou yo wè èske yo ka rekipere prizonye sa yo. Nou pral mete sa an kesyon, èske y ap retwouve yo ou non yo p ap retwouve yo. Ebyen, ann swiv kòman deba a pral pati. Yo genlè di non epi yo tou met misye atè a. Ok. Misye pa mouri. Non, misye pa mouri. Misye pa mouri. Ok, se polisye ki, an nou te kapab di, se moun nan ki te anndan prizon ki t ap sove. Egzakteman, t ap eseye sove. Ebyen, èske prizon an kraze reyèlman? Prizon an kraze, gen anpil prizonye ki sove. Men gen anpil tou yo pran tou. Èske nou konn rezon ki pèmèt ke prizon sa kraze? Bon, daprè sa m aprann ke se plizyè machin vit tente, donk ki te vini, yo tire anlè epi yo antre nan komisarya epi se sa k bay tout pwoblèm sa. Ok? Ebyen, kòmkwa ke depi lè n ap parèt nan vil la la, nou tande anpil bri katouch, men se èske se lapolis k ap tire oubyen se bandi? Non, sa se lapolis k ap tire, bòt pou ka entimide bandi kèlkonk, paske te gen anpil nèg pran lari, anpil bandi te deyò a la avèk zam nan men. Ebyen, deja ke nou wè 2 moun sou makadam nan, nan solèy la, èske moun sa yo deja mouri jan ke n ap gade yo a? M pa fin wè ki bò non. E si w al gade nan pwent lan la, gen 2 moun. Non, m pa fin rive nan pwent lan. Men yo di gen anpil, Men èske yo di gen moun ki mouri. Men mwen menm, kòm m ret lakay mwen la, m pa tèlman pran lari an, men se sa m te gentan swiv. Men gen anpil moun ki pran bal la. Ok? Te gen anpil machin anbilans ki vin pran moun tou, ki transpòte yo lopital tou. Men aksyon sa, depi kilè ke aksyon sa ap pase la? Depi midi. Midi tapan. Ok, vwala. Mèsi zanmi pa m. Pa gen pwoblèm. Vwala, se konsa bagay yo te pase, ebyen, jan nou tande l la, alò m fè nou tande voice lan kòman sa ye, apre sa pou nou menm pou nou e gade, nou pral al gade pou nou wè kisa k pral pase annapre, paske nou menm nou pa konnen kisa k pral pase, men pi devan m panse ke nou pral al swiv kòman sa pral ye, paske nou wè polisye la ki pran lari an la, an nou swiv ansanm avè m kòman bagay yo ye, kòman bagay yo pral. N ap gade la, nou wè gen yon gwoup moun k ap pase, k ap vini, epi ki pral rankontre avèk lapolis. N ap pral gade pou nou wè ki reyaksyon k pral gen antre lapolis avèk gwoup moun sa yo. N ap gade pou nou wè men lapolis k ap fè entèvansyon n la, ki di moun sa yo kanpe la, y ap fè operasyon yo la. Ebyen, pandan y ap fè operasyon yo la, yo fè moun yo leve men yo anlè pou yo kapab fouye yo. Pandansetan, kounye a la, n ap gade pou nou wè èske y ap fouye yo. Wi, yo fouye yo. Epi y ap fouye yo la, pandan y ap fouye yo pou yo wè ki sa ke yo pote, yo fè yo leve men yo anlè, epi yo pran yo pou y al fouye yo. Ebyen mezanmi, lapolis, nou wè lapolis ap fè yon bon travay andedan vil la, andedan kapital la la. E m panse ke n ap gade videyo a epi pataje videyo a pou mwen silvouplè, pou nou fè lòt zanmi nou, fanmi nou wè yo. Epi nou menm tou ki potko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, epi pou nou kapab jwenn bon jan enfòmasyon k ap tonbe sou chanèl sa. Sa vle di nenpòt sa ki genyen, n ap jwenn li epi n ap gade sou chanèl la tou, n ap jwenn feyton, n ap gade pou nou wè nan moman an la, èske e kisa k pral genyen antre lapolis epi gwoup sivil sa ki te nan lari, ki t ap pran lari. Ebyen apre yo te fin fouye yo, yo te di yo mèt ale lakay yo, antre lakay yo, yo menm yo rete nan lari, y ap fè fouy toujou. Ebyen mezanmi, an nou swiv avèk anpil atansyon kisa k pral genyen, kisa k ka genyen pi devan paske nou wè lari a la li vin anjandre, menm moun k ap soti nan mache nou wè y ap fouye yo, a vle di lapolis ap fè travay li la, y ap chèche pou yo wè èske yo kapab rekipere nèg yo, èske yo kapab jwenn tou kote nèg sa yo antre kache a mezanmi, men mò yo menm yo rete atè a la toujou, pyès konsta poko ka fèt, paske. Se menm yo menm nan, kote ke yo t ap kouri epi yo te arive pèdi lavi yo, ebyen nan menm moman sa a, mezanmi, an nou swiv pou nou wè kijan bagay yo kapab pase. Mezanmi, n ap swiv la pou nou wè kòman bagay yo ye, men kote mesye yo ret kouche atè a, epi nou wè machin k ap pase, e nou pa konnen kisa k pral genyen e kisa k ka genyen, men lapolis okipe lari an, lapolis rekipere lari an pou kò yo, yo kenbe lari an, yo di bon, jodi an, lari sa a, yo p ap fè anpil tan pou yo pa estasyone yo yon kote. Ebyen, n ap swiv, m pral al fè nou tande kòman sa pase e kòman sa pral pase. Devan legliz Wozè, legliz katolik de la Kwadèboukè nan do plas la. Paske mwen gen moun metrize atè a la, mwen kenbe li ba mwen. Vwala, si n ap gade, nou wè chak motosiklèt k ap pase, nou wè lapolis kanpe motosiklèt sa yo. An nou swiv pou wè, pou nou wè ki reyaksyon ki pral al pase. Vwala. Ebyen, nan moman sa la n ap pale avè w la, si tout fwa w ap mache nan Kwadèboukè, ou pa gen yon pyès idantifikasyon nasyonal sou ou, ou se, ou sanlè dòmi nan prizon paske ou te mèt te sou machin ou te apye, y ap arete w. Paske si w ap gade la, w ap wè tout kote ke w pase, w ap wè gen CIMO, gen IDMO ki pran tout lari a pou yo, y ap mache, sa vle di chak kote w pase, chak ti kwen ke w pase, ou wè kote ke yo estasyone yo, kanpe lapolis, tout ap okipe zafè yo paske yo vle pou yo rekipere nèg yo, y ap fè yon bon travay la nan kapital la la. Ebyen mezanmi, fanatik mwen yo, n ap swiv la, n ap gade, n ap wè polisye, n ap wè pil moun, sa vle di tout kote ke w pase w ap wè machin, polisye, tou sa, sa vle di pa gen kote ke w pase nan vil Pòtoprens kounye a la pou w pa wè kote ke polisye IDMO, e w ap wè kote ke yo anbiskad, e pou yo kapab fè travay ke yo genyen pou yo fè a. Nan moman an, n ap gade pou nou wè ke nèg yo gen yon gwo travay ke y ap fè la, yon bon travay ke y ap fè nan moman an la, ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Si se te konsa peyi a li menm li te kòmanse, ebyen li t ap gen yon finisman. Paske chak kòmansman gen yon finisman. Nou menm n ap gade nou wè peyi nou pa gen yon finisman, li gen yon kòmansman ki te yon kòmansman medyòk, ebyen kòmansman medyòk sa vin ban nou yon finisman medyòk. Ebyen si n ap gade la mezanmi, nou wè lapolis ki okipe lari a la nan moman an medam e mesye, n ap pral swiv pou nou wè kòman bagay yo plis egzajere. Komin sila. E fò n di w pre selon enfòmasyon ke plizyè prizonye sove. Vwala w kab remake yon anbilans. Bay sou do nan do prizon, gon pati ki bay nan do komisarya. Donk deja anpil inite nan lapolis la. Wi. Egzat. Egzakteman Robinson, egzakteman. Donk nan lè nan lè ke nou rive a deja yo nou te wè yo trake yo trake kèk prizonye antre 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 avèk yo nan prizon. Men fò n di w Robinson se anpil inite nan lapolis lan e ki prezan la o nivo de Kwadèboukè. Donk y ap fè tchèk, chak paran ki antre nan lekòl la y ap fè tchèk. Donk talè a imaj yo t ap montre machann yo k ap kite mache a. Donk paske w konnen prizon an tou on bò. Non lwen lekòl la se mache a. Sa vle di lekòl lan kote l ye a si machann yo ap voye wòch, si machann yo ap fè yon batay la y ap voye wòch l ap tonbe anndan lekòl lan. Donk prizonye sove si yo vle yo ka kache anndan lekòl lan. Donk jan nou t ap montre imaj lan talè a gen 2 sitwayen ki atè a nan zòn bò plas lan. Donk se yo pa gen san sou kò yo. Donk yo kouche, donk nou pa espesyalis an la matyè. Donk pou nou ta di yo mouri, men jan nou wè jan nou wè la e ka a vrèman grav e nou t ap gade e nou t ap gade kousen motosiklèt lan ki anba ki anba yon kamyon donk ta sanble se yon aksidan donk deja swat swat k ap kite anndan lekòl lan swat k ap kite anndan lekòl lan la Robinson swat k ap kite anndan lekòl la ebyen an valè swat ebyen k ap soti nan lekòl la pou le moman ke n ap pale a e fò n di w e prizon sila ki pa twò lwen avèk legliz la, ki pa twò lwen avèk lekòl la, e fò n di w ke mache a, e mache a ki lage, mache a ki lage nan moman ke n ap pale la, e fò n di w gen valè machann k ap soti nan mache rapidman, e fò n di w gen timoun ki soti lekòl, ebyen jan ke n di w, e fò n di w, komin Kwadèboukè pou le moman n ap vrèman panike, e nan moman sila ke n ap pale la. Pa neglije pataje live la pou moun ki apèn rejwenn nou, e fò n di w prizon e Kwadèboukè a, li kraze, li kraze, anpil bandi sove, e fò n di w gen anpil moun e ki deja, e lapolis la deja metrize nan moman ke n ap pale a. Ou kapab remake lapolis li menm k ap fouye moun e tanzantan k ap soti nan lekòl sila, ou menm ki vin dèyè paran, ebyen y ap fouye w, ebyen ou menm ki soti, vwala, e nou kapab, imaj k ap gade la, ou kapab remake mache sila ki deja kraze, e mache a ki non lwen e lekòl la e ki non lwen e legliz la. Èske Anèl sove e jiska prezan la nou poko ka di w si Anèl Jean sove e Johnson Pierre ebyen nou poko ka di w si Anèl sove ebyen la nou devan e lekòl la ebyen n ap fè w viv ki non lwen komisarya ebyen n ap fè w viv kòman sa ye. E deja ke w kapab remake yon anbilans ki deja la ebyen ki toujou ap pran e moun ki te blese ebyen pa bal e fò n di w e prizon sila ki kraze e depi espas bò midi. Pa neglije pataje live la. Donk nou konnen, nou konnen, donk nou poko ka bay chif. Mèsi, mèsi, mèsi Delson Dorelus, mèsi e nou renmen travay ke w ap fè a, ou menm k ap pataje l tou, ou menm ki p ap neglije pataje live lan, ebyen nou la, ebyen n ap fè w viv kòman sa ye e nan komin Kwadèboukè. Medam e mesye, ebyen jan nou tande l la, jan nou wè l la, se konsa bagay yo te pase, ebyen mwen kite nou la, ebyen pa bliye abòne avèk chanèl la, ebyen n ap kwaze nan yon lòt videyo pou yon lòt enfòmasyon. Mèsi, babay.